Granmoun sa a genyen plis ke 100 lane, kote li rakonte l t ap viv nan yon raje pou kont li kote pèsòn pa t konn ale. Se yon jou, yon fanmi t ap pwonmennen nan raje a, yo te rankontre granmoun nan, yo te pran l, yo vin avè l. Pandan tout moun te sanble pou yo vin tande granmoun nan ki t ap rakonte istwa l. Tout moun te kontan tande istwa granmoun nan t ap rakonte, ki sa k te koz li t ap viv nan yon raje kote pèsòn pa t ka antre e kote pèsòn pa t ka wè l. Se yon rezon ki te koz ki fè l te soti, li t ap viv kote sa a. Ebyen, nan vil la, lè l te vin parèt, avèk yon ti vwa tou piti, li t ap rakonte moun yo ki sa k te fè l pati kite vil la, li t al viv nan raje a. Koulye a l vin granmoun kote yo mennen l tounen. Anpil moun te sanble, yo menm te pran responsablite yo, yo di pou yo te fè l kado remèd e pou yo te ba l manje avèk lajan pou l te kapab viv ankò. Sa te vin sòti tankou yon mirak pou jan yo t ap ede granmoun lan. E ou menm, èske w te prè pou w te fè yon bagay konsa pou yon granmoun 100 lane?